Mwen sot nan travay la epi e kouche tou kouche. Te di m gon travay w ap fè pou mwen. Ah, cheri. Sot m annik rive nan travay la, on koto m manyen sèk mwen, baby. Santi tout kò m ap kraze la, tout kò m ap fè m mal, m pa ka rete. Sa w di m la? Ki bò k ap fè w mal la? Ah, santi tout kou m, cheri, tout senti m. Woy, woy, pa tèlman, pa tèlman, pa. Men kounye a, yon ti ben lanmè pou w al pran? Genlè sa m ta fè la, baby. Woy, ah! Fòmann nan? Fòmann nan? Wi, se kiyès? Nou la wi. Men nou la, ou mèt avanse wi. Ok, ok. Bonswa. Bonswa madam. Bonswa. Kòman w ye la? Oh, fòmann nan. Sa k pase, sa k pase? Di m non madam nan, sa k pase? Depi lè m sot nan travay la mesye. Oh, se anba a la m soti la men. M pa wè okenn moun menn nan santye a, m di konsa fòk m vin lakay ou la wi menn. Depi talè a l vin la li di m kò l ap fè l mal. Kò l k ap fè l mal? Wi. Chaje. Madam nan, vin ba dlo silvouplè. Ok, ou bezwen madam nan? Wi. Non m bezwen tou wi. Ann ale nou de a pral pale avèl. Ah ok. Madam nan, fè talè a la, m sot a fòmann nan la. Mwen menm se konsa l ye, m sot di Jòji konsa, si m vin la, si m jwenn ou, n ap rele w apa pou n pale avè w. Wi, fò n bay verite a menm. Mwen di la, kounye a la, misye di kò l ap fè l mal. Ou sa m di w la? Men mwen menm, m gentan konn bagay kwense moun sa. Se yon bagay ki bay deyò a. Wi. Mwen menm m rele w la, se kwense w kwense nèg la. E ti yon pe moun, e ti yon pe moun. Oh, sa n ap di konsa? Non, mwen m fin pale. Ba nou bagay konsa non. Si w pa dekwense l, li toufe nan men w. E djòb pa w. E djòb pa w. Non, ba nou bagay konsa. Oh. Ou pa nan bagay konsa? Ok, Jòji, ann kite l. Anben ok, anben lè l mouri ou ka pèdi men m ale. Se rele nou te rele w la, anben ale. Ok. Mesye. Genlè ti mesye sispèk yon bagay wi. Genlè fòm retire kòm nan bagay kwense moun sa wi. M pral rele Kafi. Men pou m ba nou bagay konsa ankò. Monchè, e pa travay la papa. E pa travay la non frè. Alo Kafi. Mwen menm avèw pap ka ansanm ankò non paske marim nan sot travay la kòl la ap plede fèl mal. Madanm bagay kwense moun non mwen menm. Map kite wi. Oh li pa kòman sa, map kite. Paske m pa ka nan bagay konsa ankò. Enben, e pa mwen non, ou gen dwa toujou fache men e pa mwen non. Ok. M ale, men sa m tap di. Ba rele tikè. Alo tikè. Kòman ou ye menm? Kou mari m nan ret la ap pede fè m mal mwen menm ba nou bagay sa nou mwen menm n ap kite wi. N ap kite piti. Bagay sa ban m pwoblèm anpil. Bon e si mesye a mouri sou kont mwen, sa m ap fè? Se pa t sa m te vle non men. Sa pase konsa. Ok. E sa m t ap di wi. M a rele Junior. Junior, kòman w ye? Kòman jounen an te ye? Mwen bay konsèy m moun sa ba mari m pwoblèm. Kò l ap pede fè l mal, lè l sot travay, li pa ka chita pou l pale avè m. Kò l ap pede fè l mal. M ap kite wi. Bagay la di. M pa t panse si se konsa nou bay yo te ye. Ou pa bezwen fache non. Ok. Mwen ale. Wi mesye sa ye. Eske nan lanmò papa? Kò fè mal la pa dous menm non frè m. Mesye, e pa ti kò fè mal m pa t gen la non mesye. Ouh. M ka fè men sa la mesye. Eskize m mesye. Oh, kote w sot la cheri? De deyò a m t ap fè kèk ti aranjman. Ah, ok, ok. Apa w leve, ou santi w mye kounya? Ah wi, m fè yon ti mye kounya cheri.